Byenveni sou chanèl Tech Milo Solve a. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya la epi aktive ti klòch notifikasyon an konsa pou w pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la. Byen, nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin moutre w kòman pou w kapab elimine konte Google nan yon telefòn Samsung A20. Pa bliye metòd sa li valab pou tout telefòn Samsung yo, pa sèlman telefòn A20 an. Vwala. E n ap kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou kapab telechaje aplikasyon sa a ke nou itilize pou nou kapab elimine ID sou telefòn nan. Premyèman, n ap dezaktive antiviris sou machin nou pou l pa ba aplikasyon an pwoblèm. Se lè nou pral enstale l, si n kite antiviris la aktive, l ap elimine aplikasyon an. Vwala, nou dezaktive antiviris nou. Vwala, nou pral konekte pou n kapab wè, vwala ke telefòn nan genyen ID ladan l oubyen sa ki rele konte Google la ladan. Vwala, sa se non aplikasyon an ki Samfi Tool. N ap kite link e aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou ou. Vwala, nou fè pèmete l. Ann fè kontinye nan telefòn nan pou n kapab wè vrèman ke telefòn nan genyen konte Google ladan. Vwala, sa se aplikasyon an, Samfi Tool. Si n ap swiv la, m ap kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou kapab enstale l. Se trè fasil. Telechaje epi enstale, pèmete, pèmete, epi aplikasyon an ap enstale konplètman. Se trè fasil. Vwala. E si toutfwa nou ta bezwen telechaje aplikasyon an tou, vwala, m ka eseye montre nou, nou pral sou e Microsoft. Nou pral nan ba de rechèch ki anlè a, n ap ekri Samfi Tool. Samfi Tool. FRP Tool, vwala. Nou wè la, vwala, nou prale la kote ki di Samfi Tool, FRP Tool, vèsyon 4.4 la, nou klike sou li. Nou klike sou li, nou desann, ann desann anba, vwala, si n ap swiv la, nou wè nou gen la, di descarga mega, w ap chwazi youn nan sa yo, ou ka telechaje media file. Vwala, vwala nou wè la, mwen di descarga. N ap fèmen sa, si n ap swiv la, nan descarga nan machin nan, si n ap swiv, nou gen aplikasyon an k ap telechaje la. Pandan se tan, n ap verifye e telefòn nan pou n ka montre ke vrèman li genyen yon konte ID. An menm tan, n ap montre w kòman pou kapab telechaje aplikasyon an. Vwala, nou pral nan folder la. Nou pral ale nan sa a, pa bliye, n ap fè klik dwa nan machin nan, klik dwat. M eseye montre nou. N ap fè klik dwat la. Vwala, nou fè klik dwat. Vwala. L ap mete nou la. Nou prale kote ki di Extraer en Samfi Tool. Nan sa a, sa a la, sa a. Nou ba l la. Nou wè aplikasyon extraer, men li prezante la, Samfi Tool 3.4. Nou fè 2 klik. Nou ba l 2 klik ankò, 2 fwa. Li prezante n konsa paske nou genyen l enstale deja sou machin nan. Ebyen, se konsa pou kapab enstale l san pwoblèm. Vwala, n ap retounen nou menm. Nou gen aplikasyon la. Vwala, nou wè nan telefòn nan, li di nou itilize, sòf kle nou t ap itilize sou telefòn nan, nou pa konnen l, itilize konpte Google. E nou pa konn konpte Google la. Tanbe. Pyès, vwala, si n eseye kon bagay, nou wè la, li di nou, telefòn nan reset, fò, pou n kapab itilize l, fò n kapab mete konpte Google ki t ap itilize ladan l lan. Vwala, nou pa konnen l, nou retounen dèyè nèt, n ap retounen, nou retounen jiska meni sa a. Pa bliye, mwen gentan gen aplikasyon mwen ouvri sou machin nan. Vwala. M gen aplikasyon sou machin nan. Nou pral kote ki di Samsung la, paske nou gon Samsung. Si se yon Xiaomi, si se yon LG, si se yon Android. Pa bliye nou gon Samsung, nou mete l nan Samsung la. Vwala. Pa bliye n ap bezwen yon kab. Vwala, yon kab. Mwen gen yon kab pou m kapab, bon, fwa mwen gen yon lòt kab, paske sa se yon kab e tip C li itilize. Mwen te gen yon kab Android, yon kab nòmal. M ap itilize yon kab tipo C pou telefòn nan, sa pral depan de pa w la. Vwala, mwen konekte l nan telefòn nan. Nou konekte. Vwala, si n ap swiv la nan aplikasyon an, nou wè telefòn nan, vwala, kab la souke, li montre nou telefòn nan konekte la. Vwala, men li, telefòn pa nou an, Samsung USB modèn, nimewo 4, vwala, li konekte. Si toutfwa li pa ta konekte, nou pral nan ti ba sa, la a, ti zoom tou piti pou nou ka wè. La a, nou pral nan ti flèch sa la a. N ap chèche l, epi l ap parèt la, epi sa k monte a, n ap klike sou li, se telefòn pa nou an. Vwala. La a, nou gen telefòn nan konekte. Kounye a la, nou pral nan telefòn nan. Nou pral kote ki di apèl ijans lan. N ap fè nimewo sa, mwen fè etwal, mwen peze dyèz, mwen fè 0, mwen peze etwal, mwen peze dyèz ankò. Li moute konsa. Kounye a, mwen prale nan machin nan, nan konpitè a. Mwen prale kote ki di, nan pati agoch la, kote ki di, remove, ki di retire ID nan telefòn nan, vwala, kote ki di 2022 a, mwen klike sou li, ann swiv la, gade byen, mwen gen telefòn nan la, epi swiv nan machin nan tou, la, li monte sa, li di n, se menm sa mwen sot montre nou an, li di nou pou n kapab fè etwal, dyèz, etwal, e menm sa mwen sot montre nou an. Etwal dyèz, 06, etwal dyèz. Vwala, kòm nou gentan fè l, nou ba l aksepte, ouvri. Kounye a la, n ap swiv nan telefòn nan la a. N ap ret tann nan telefòn nan. Gon notifikasyon k pral monte nan telefòn nan. Vwala, nou wè la. Nou di, nou ba l nan pèmiti, pèmitil, pèmis. Epi la nou di pèmis. Vwala. Ann ret tann, n ap swiv. Pandan aplikasyon l ap travay, si n ap swiv la, nou wè konpitè ap fè travay li nan telefòn nan, nou wè telefòn nan ap mache pou kont li, san n pa bezwen fè anyen ladan l. Vwala. Si n ap swiv la, fèmen la, nou wè li di nou, telefòn nan, li retire ID a, remove, li di ok. Vwala, li di tout bagay ok. La, e si n ap swiv, nou wè telefòn nan fèmen, li redemare. La, li di ok, tout bagay ok. Telefòn nan fèmen, li redemare, pa bliye, mwen te gen l konekte. Li demare, n ap ret tann li demare pou nou wè èske li sòti tout bon vre, ID a elimine. Vwala, si n ap swiv telefòn nan, nou wè l monte konsa, n ap delise l pou n debloke l. Vwala, nou ba l pèmi. Vwala, si n ap swiv, nou wè telefòn nan te gen konpte ID ladan l, konpte Google, si n ap swiv kounye a, nou wè telefòn nan pa gen pyès ID ladan l. Ebyen, se tout sa nou te gen nou te pote pou ou nan videyo jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon, konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la.